Men cheri. Ban m di w. M pa t konnen si se te papa w. Ou wè la, ou fè m santi ke ou se yon gwo manman bouzen. Way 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 ayay Fred ou pa ta lage l konsa Fred. Bonswa fanatik byenveni sou chanèl Fed banm ri tou mezanmi mezanmi e nou pral gade ansanm 6 reyaksyon Carmen nan El Atougache Prepare w pral sezi. Yon trè bèl feyton yo ap difize sou chanèl Wilmix Prod la. C'est parti! Pandan w fin kouche ansanm avèk pwòp papa m, ou santi ou santi w anfòm, kòman w pral mache sou katye a? Ok. Fred tande, avèk lanmou nenpòt bagay ka posib. Cheri m renmen w. Ok, kanpe la. Ou tèlman renmen m ou kouche a papa m, pa vre? Fred. Gade yon kout pik! M pa t ap janm fè w sa Papi. Carmen ou gentan ou fè l. Ou di ou pa t ap janm fè sa, men w fè l. M anvi karese w. Fè w bliye sa k te pase an. M ka ba w 1000 dola oubyen m ba w 2000. Mwen m rive nan 1000 dola m ka ba ou, degaje w, sa w ka fè a w fè l. Si l pa, si w sou dout, ban m ala kòb mwen, dakò? Sa vle di w fè m deplase kite lakay mwen vin la pou 1000 dola sèlman? Ou pa bezwen l? Èske se pou 1000 dola sèlman w fè m deplase? Tande, èske w pa 1000 dola ka fè tretman an, Fred? Ou te, lè w t ap pale a, sa w te di m? M di 1500, 2000, konsa tou l ka plis. Sa 1000 dola ka fè? Ou gentan, ou te gentan di m 1500. Fred, kontwole kòb lan ban mwen. Lè l rive m a ba ou l. M ale. Kanpe, Fred, ban m kòb lan. Non, di. Pran kòb lan ban mwen. Se pa 1500 ou te di m? Li pa rive 1500. Fred, kontwole kòb lan ban mwen. M a vin pran rès la nan men w. Li pa rive 1500. Sa w vle fè? M pa konnen. W ap pot rès lan mwen? Ebyen, lè gen rès la, m a ba ou l. Ou konn sa k gen. Excuse-moi, Faby. Mon amour. Nou p ap soti ankò? Gad kòman l sou. Talè, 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 talè. Sa k ap pase la? M pa konprann. M te gen randevou avè w. Talè, sa w te, talè. Se sa w te vin, ou te bezwen m vin wè la a, devan baryè a la a? M pa konprann. Bon ou menm, sa w konnen w ye ou menm? Ou fè m pè, Bob. E kounya la, ou fin kraze fwaye m. Nan moman ke m pral rekonsilye avèk madanm mwen an, ou vini pou gate sa ankò? Bob, ou pa serye? Dayè, se yon sèvis mwen rann ou. Ban m poze w yon kesyon, kisa w ye? Faby pa merite w, Bob, ou pa wè sa? Èske se yon ravèt ou ye? Paske m konnen se ravèt, lè l pa vle manje a, li pa vle yon lòt moun manje l, li pito gate l, machè. Men Bob, on sè. Vouzan pou ou, machè. Men Patrick, Maya men granmoun nan m t ap di w lan. Kounye a kisa w vle m fè la? M ap ret tann ou la. Ou pral bat pou sedwi Maya. Nan lari a. Nan lari a. E sesi, pa rate okenn kou, oke? Maya, se 40 pousan wi k an je la, ou genlè pa konn sa. 40 pousan. Menm 20 pousan ou pa gen, vwa pou 40 pousan. Donk ale bat pou wè si w te ka sedwi mesye an, oke? M ap tann ou la. Talè m ap parèt. Lè m parèt fè tankou ou pa konnen m. Ale, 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 vit. Lonje l, lonje l. Fòk lonje li. Sa fè mal. M p ap rete non, Patrick. Sonje m di w Kamèn, m pa menm jan ansanm avè w. Bagay sa yo mwen m pa ladan l. Ou konnen m rayi lè w ap nève m konsa a. Bon w pa wont? Epi w gen odas pou w kanpe anfas mwen la pou w ap pale avè m? Faby. Tu étais mon amie wi kanmenm. Faby, m pa vòlè. M pa vòlè, imajine w m pa gen pye gason, hein? M pa gen pye gason. Écoute Faby, ban m di w yon bagay. Ou wè pandan m ap pale avè w la la, tèt mwen kòmanse ap vire. E m sûr ke se lwa nan bitasyon manman m, papa m, tout aryè gran paran m yo ki kòmanse ap atake m. Sa vle di ou wè si w pa deplase devan m nan, men m w ap pran l. Lwa nan bitasyon w. Men m w ap pran, Faby. E sa m kyè de lwa nan bitasyon w? Faby, deplase. Wouch! Ay! Faby. Ayayay fout. Lwa pran Kamèn. Lwa moute Kamèn. Ala ti fanm gen may mesye. Lwa nan bitasyon yo. Menm ou menm m ap pran dèyè. A pa konsa yo pa tou pwofite kase kou w. Ou ta mèyè kite mari moun an repo. Put. Pla men nou, nan pla men nou Marquis li leve. Hein? Nou ap gade l k ap grandi la, k ap mache la. Pa gen laj nan lanmou. Kisa w deside? Sa m deside ke kite w, divòse paske m pa ka viv nan mizè a ankò. Paske m pa ka viv san lanmou. Ou vle divòse? Wi! Se fini antre nou. Se fini! Se fini! Ok, Patrick. Cheri, wi. M vrèman gen yon lòt bagay pou m di w. A deux, chérie? Non, pa lapèn. Mwen renmen yon lòt moun ki pi jèn, pi afektye e ankò pi kalen. Tann mwen. Ou pa byen nan tèt ou? Wayayay Fedou fem ou pa byen nan tèt ou mezanmi mèsi avèk ou menm ki tap enjoy nan bout video sa mèsi ou menm ki gade video a e ou menm ki pral pataje si w te renmen video a e si w se youn nan fanatik Carmène yo lèse yon kòmantè like video a epi pataje bèl moman sa yo Carmène pase ansanm avèk nou nan El Atougache mwen mete tout epizòd yo pou ou menm ki poko gade feyton sa sou chanèl Wilmix Prod lan wap jwenn yo disponib al enjoy ou paske gen bagay.